Hello tout moun, mwen byen kontan mwen avèk nou jodi a ankò nan yon lòt videyo. Mwen te deside lanse yon nouvo ribrik sou chèn nan ki se Èske w konn sa tou? Èske w konn sa tou se yon espas mwen pran sou chèn mwen an kote ke mwen envite moun, mwen envite de lidè, mwen envite antreprenè, moun ki ap enspire moun, moun ki ap fè de travay pozitif ki nan sosyete ayisyèn nan. Jodi a, mwen pa pou kont mwen nan videyo sa. Mwen nan yon apèl avèk Pierre Stanley Baptiste ki pral prezante nou tèt li, ki pral prezante travay ke li menm ke l ap fè nan sosyete an. Donk, mwen espere ke w gade tout videyo an, paske sa n ap gen pou nou diskite yo, kesyon m ap gen pou m poze l ap vrèman ba nou dè zide, ap vrèman ba nou dè zouvèti pou nou menm, pou nou kapab rete enspire de travay li, ou di mwens, jan tit ribrik la di l lan, èske w konn sa tou? Donk, èske w ap konn lòt aspè sa? Èske w ap konnen lòt moun sa yo ki ap fè de travay pozitif nan peyi an? Paske nou vrèman konnen ke nou menm nou pwone yon ekip bagay negatif, nou vrèman anpil moun ap di ke peyi an p ap mache, pa genyen lòt bagay k ap regle. Donk, mwen deside sou chèn sa, an plis ke mwen bay enfòmasyon, an plis ke mwen pale de eksperyans pèsonèl mwen, men pale tou de lòt moun k ap fè de bagay pozitif pou kapab enspire w, pou kapab pèmèt ou menm tou ou gen yon zye pou gade sou lòt kote moun k ap fè de bagay ki ka pèmèt ou grandi. Donk, mèsi ankò paske w ap swiv chèn nan. Ann al swiv konvèsasyon sa ke m ap genyen avèk Pierre Stanley Baptiste. Moun, jodi a nou genyen avèk nou Stanley, Stanley Jean Baptiste, Stanley Pierre Baptiste, Pierre Stanley Baptiste, men anpil, anpil non sou Facebook lan, m pa konnen kiyès nan yo w kenbe, paske m konnen ou gen anpil prenon. Donk, èske w ka fè yon brèf prezantasyon de tèt ou pou moun yo? Ok, non pa m se Pierre Stanley Baptiste. Non pa m lè m fèt vrèman se Pierre Stanley Jean Baptiste. Men pou non an ka pi komèsyal, donk pou l fè sans, se Pierre Stanley Baptiste, jisteman. Pierre Stanley Baptiste se yon moun ki ap travay nan kominote a depi prè de 10 an. Depi lè m jèn, m toujou vle kòmsi enplike m nan kominote a de trè to. E enplike m atravè legliz, atravè lekòl, atravè lòt bagay ke nou fè. E jodi a la, mwen se direktè operasyon pou Impact Hub Port-au-Prince. Impact Hub Port-au-Prince ki se yon espas de coworking ki an Ayiti. Byen avan de, bon, I mean, nan Pòtoprens egzakteman. Byen avan m te nan Impact Hub, m te travay pou Digicel kòm manadjè. Epi tou, m te lanse yon òganizasyon ki rele Impact Haiti, ki fè de pwojè pilòt kote ke yo t ap fè fòmasyon pou elèv lekòl nan domèn antrepreneryal. Nou gen youn nan de timoun nou yo ke nou t ap ansenye yo, ki gen youn ladan yo ki gen yon poulaye aktyèlman la ke nou te finanse. E dezyèmman, gen youn ki toujou kontinye vann braslè. Sa di nou, moun ki te genyen konpetisyon sa yo. Sètadi, nou gen se de moun ke deja nou te vrèman enplike yo nan domèn sa. Apa de sa, nou gen lòt aktivite ke nou fè, tankou bagay ki rele Prezan, Prezan ki fèt chak ane, depi an 2015, je crois, 2015, bi a se ede elèv lekòl jwenn materyèl pou y al lekòl. Vwala, youn nan bagay ke m te remake, se ke n al fè kou antreprenè nan lekòl la, kòman èske ou ka konvenk yon moun li ka vin antreprenè, lè l pa menm gen plim, kreyon, liv? Li ka di w se yon lè, se yon mansonj, sa m di w lan. Donk, nou di, ok, fò n fè yon jan pou nou solisyone pwoblèm sa tou, an amon, depi menm ke, anvan ke nou di yo ka vin antreprenè. Nou deside kreye pwogram sa, ki bay liv, kaye, plim, eksetera, a elèv lekòl. Nou fè l pandan 5, 4 an sot pase la yo, 2015, nou fè l pou 200 elèv, 2007, non, m kwè 2016, e 200, 2017, 500, 2018, non, I mean, 2015, nou kòmanse an 2015, 200, nou fè 200, nou fè 500, nou fè 800, nou fè 900 elèv. Ane sa a, nou ta renmen fè 1200 elèv ke nou bay plim, kaye, valiz, eksetera. So, apa de sa, youn nan bagay vrèman ke m fokis sou li, se anviwònman pozitif, devlope mantalite moun yo an Ayiti, men sitou aletranje tou, atravè blòg mwen, atravè videyo ke m fè, atravè kontni ke m pwodui online e konferans ke m bay tou nan vi reyèl la. Anfèt, se plizoumwen sa. M ka di Pierre Stanley Baptiste se yon moun ki toujou panse gen yon bagay anplis ki egziste e m ap chache kòman m ka jwenn li. Oh, dakò, mèsi anpil. E m kwè ke ou reponn mwen, m te di w brèf prezantasyon, ou vrèman reponn mwen long e sa gentan reponn a dezyèm kesyon ke m te pral poze an, ki se trè byen. Paske mwen kontan mwen envite moun tankou w la, se sa ke mwen vle fè nan ti seri sa ke mwen ap pibliye sou chèn nan ki se Èske w konn sa tou? Paske nou vrèman gen negativite k ap pwone nan sosyete nou an, nou vrèman gen anpil videyo k ap bay, epi anpil moun pa gen zye rive sou de lidè, sou de moun ki antreprenè k ap vrèman aktive lòt moun pou yo viv rèv yo, pou yo travay sou de objektif ke yo genyen nan lavi yo. Donk, ou gentan ban mwen ki kategori moun ou sible nan sosyete an, ki se de moun ki vle fè efò deja, ou vle akonpanye elèv, ou vle akonpanye moun ki ap mennen ti biznis yo. Donk, ou menm di konsa ke gen moun ki jwenn lòt bous, gen moun ki te patisipe nan konkou ki genyen. Donk, sa gentan reponn dezyèm kesyon m te pral poze ki se ki kategori de moun ke w sible. Donk, twazyèm kesyon, ou reponn li an pati, men m ta renmen ke ou menm ou relate yonn nan istwa e ki gen pou wè avèk yon istwa siksè nan yonn nan moun sa yo ke w atenn nan kad travay ou. Ok, youn nan bagay ki vrèman enpòtan pou nou se wè, se enpak. Se wè ke travay n ap fè a gen yon rezilta nan vi moun ke n ap eseye chanje yo. Youn nan bagay ke, youn nan timoun ke nou t ap fè kou avè l nan pwogram antrepreneryal ke nou te genyen nan lekòl yo, jodi a la a, lè w gad youn nan timoun sa ki te konplekse anpil, ki te yon ti jan pè vann eksetera, kounye a ou wè elèv sa a li menm, li fè ti biznis pa l, li fin lekòl, li al inivèsite, li gen yon moto, e l ap vann, l ap fè lòt ti biznis bò lakay li. Sètadi, konplèks la li te genyen pou l ta di, bon, kounye a m fin lekòl, m pa ka kòmsi ap fè trafik, m pa ka kòmsi ap fè ti biznis bò lakay mwen, li retire l konplètman nan tèt li. E m panse se youn nan bagay ke nou vrèman fè atravè pwogram nan, se devlopman antrepreneryal sa, devlopman lespri antrepreneryal. Se kote ke moun nan pa jis fokis sèlman nan kite sosyete a ba li kòm mask, konnen sosyete a ba nou mask kòmsi, ah, fò met kòl nan kou, fò al travay nan bank lan, fò met soulye nwa nan. Egzakteman, gade nou a mayo la, w ap di sa pa pwofesyonèl ditou. Fò konfòm ou, eksetera. Donk, èske moun sa, misye rele Jimmy, Jimmy li menm deside ale odela e fè biznis li jiskaske jodi a la, l ap viv. M pa di kòmsi li rich, men li sòti de wè tèt li kòmsi m te ka di w tankou yon echèk, a wè posiblite ke l ka vin, li ka grandi. E chak pa ke l fè jodi a, li konnen ke l prèske rive kote l vle ale a. Sa se yon egzanp. Yon lòt egzanp toujou, an di nan Impact Hub, pa egzanp. Lè w vin nan Impact Hub, se yon espas de coworking, moun vini, vin travay, eksetera. Nou t ap fè yon, te gen yon pwogram Tommy Hilfiger t ap fè pou kote ke yo t ap chwazi, yo t ap kòmsi fè yon konpetisyon pou moun ki nan domèn fashion. Vwala. Gen yon demwazèl ki te vini, ki se koutiryè depi kòmsi prè de 5 an. Imajine w, moun ap koud depi 5 an, eksetera, li fò nan domèn nan, nan pa konn sa k yon logo, pa egzanp. Senp wi, m ap ba w yon ti egzanp byen senp, pa konn sa k yon logo, se atravè nou menm, sesyon ke nou fè yo, ki pèmèt ke moun sa a, pèmèt li vin konn sa k yon logo, li fè mak pèsonèl li, kòmanse fè bagay ki pi enteresan. E m ap ba w yon twazyèm egzanp rapidman, nou fè yon evènman ki rele Startup Week chak ane. Ane pase te gen prèske 800 patisipan, 49 sesyon, prè de 30 konbyen speaker nasyonal, entènasyonal ki vini an Ayiti. Lè n te fè l ane 2017 la, gen 2 timoun ki nan, gen 2 mesye, 2 jèn, ki chanpyon Hult Prize. Se yon konpetisyon antre inivèsitè, ou ka wè l sou Facebook la, Hult Prize. Yo chanpyon nasyonal. Mwen gen yon zanmi m ki te direktris ladan li, Daniela Bien-Aimé. Jisteman, yo chanpyon nasyonal. Ou konnen yo te rankontre nan Startup Week, nan yon sesyon sou sustainability, devlopman dirab, e deside fè yon pwojè sou devlopman dirab, e kounye a yo vin chanpyon nasyonal. Imajine, yo rankontre nan evènman an, nan sesyon ke nou t ap fè sou sustainability, ki pèmèt ke jodi a la, yo te chanpyon. Sa se de egzanp de travay ke nou fè a, enpak ke l genyen nan vi. Egzakteman, se sa ke mwen menm mwen renmen tande, des istwa konsa ki pa sou des milye oubyen milyon moun, men anpil moun yo vrèman pa rete fokis sou jan de bagay sa yo, e mwen menm mwen apresye tande istwa sa yo, mwen apresye tande ke gen moun k ap fè efò, gen moun k ap akonpanye lòt moun, gen moun k ap vrèman mete dife nan rèv lòt moun pou pèmèt yo pwogrese. Donk, m konnen ou di ke ou atenn moun, ou travay ansanm avèk moun, men travay konsa yo, yo pa fasil. Pa vre? Donk, èske ou ka prezante pou nou kèk pwen oubyen kèk difikilte ke ou menm ou rankontre, kèk baryè nan kad travay sa yo? M panse, otomatikman ou prale vers le haut, w ap vin ba, w ap tonbe. gen rezistans. Se tout tan w ap eseye fè yon bagay ki ekstwòdinè, w ap eseye fè dè enpak ki plizoumwen pozitif, ap gen dè baryè kanmenm ke w fè fas avè l. Youn nan premye baryè m te ka di ke m fè fas avè l, se baryè, ann di, mantal la. M pa bay tèt mwen manti. Sa vle di m konn ki bò m sòti, m konn kiyès mwen ye. Gen se de bagay, e se pwòp limit, èske moun mwen ye a, èske kote m sòti a, èske moun yo konnen m te ye, èske m ka fè sa? Gen pè sa a, ou pa vrèman konn sa pou fè. Èske w ka fè, èske w kapab fè l, èske w kapab fè l. Donk m panse se youn nan bagay ki toujou ban m opòtinite, se paske m gen yon rezon ki fè m ap fè sa m ap fè yo. Sa vle di, Lè kòmsi m konnen ke à la fin de la journée, bi a it's not about me, e pa, se pa konsène mwen menm, se konsène enpak ke m ka fè nan vi moun sa yo. Se premye bagay ki motive m. Dezyèm bagay ki motive m se paske m gen manman m la tou. M renmen manman m anpil. E donk, love sa ke manman m ban mwen tout tan, kòmsi lè l fyète, fyète ke l genyen nan sa m ap fè yo. Bon, menm lè m anvi chita, m pa anvi fè l, m panse m pa ka fè l, m di kèt, e pitit maryaj mwen ye, donk m dwe fè l. M ale odela, se motivasyon sa. Lòt baryè ou konnen, lòt baryè ke nou tout konnen byen ann Ayiti, se baryè, an di, m p ap di sosyal non, men se de baryè kòmsi plizoumwen ekonomik. Ou wè sa? Lè w vle fè yon seri de bagay, gen yon pakèt mwayen ki pa a la dispozisyon pou fè l. Vwala, tankou nou kreye hub la, majorite bagay ki fèt nan hub la, kote n ye la, se nou ki fè l. M pentire, m bòs dèlko, m bòs invètè, m fè tout bagay. Paske èske m ka chak tan m rele yon moun pou peye pou fè travay yo pou mwen? M oblije fè monte vit. I mean, m direktè a, m tout bagay an menm tan. Sa se pou kreye de bagay ki ekstwòdinè, li mande yon seri de sakrifis ekstwòdinè. M sonje, m pa pè di sa. M sonje premye fwa n fè evènman nan hub la. Lè sa nou potko gen EDH, potko gen elektrisite ki pase nan kay la ditou. Se yon machin, yon zanmi m ki vini, m konekte sou machin nan pou m bay kay la kouran, m fè premye evènman nan espas la. Sa nou potko gen klimatizè, nou potko gen kouran nan kay la, kòmsi kay la te vid, sèlman kèk chèz nou te gen sèlman. Se yon seri de sakrifis kòmsi ki yon ti jan, se vre ou fyè de jodi a, men ou si ke si te gen plis opòtinite, te gen mwayen, ou te ka fè plis bagay. Sa se baryè sa m panse ki vrèman la. E lòt baryè m te ka di ki vrèman kòmsi pwoblèm nan, se baryè sosyal la. Di, anvan ke w resi fè yon grenn enpak ann Ayiti, fò w fè yon jan, pa egzanp, machin an pàn, ou p ap jwenn gaz, si w pa gen machin, fò w pran taksi. E tout mizè sa, anvan w resi fè yon grenn bagay ann Ayiti, gen yon pakèt bagay ki limite, m te ka di, pa limite, ki redui kapasite pou fè enpak la. Sètadi ou oblije ale odela de tout, m te ka di, challenge sa yo ki la daily, ki pa sèlman la yon jou, men ki la chak jou, kòmsi pou di ok, maten an, ok, lè m fin monte machin nan, chofè a joure m nan, ok, kòman m ka pran sa byen pou m kontinye travay? Lè pa egzanp, m fin rive nan wout la la, kote m achte manje, pa gen manje disponib, oswa manje a pa bon, kòman m ka simonte sa? Kòman èske m ka simonte kòmsi lè m rive nan DGI a m al peye, pa gen moun, raketè ap mande m plis lajan ke m genyen, kòman èske m ka fè fas avèk tout pwoblèm sa yo? Donk se la a m te ka di plizoumwen ke difikilte yo ye, men apa de sa, nou la toujou e n ap kontinye la toujou. Donk n ap fè efò. Donk mwen menm mwen panse ke lefèt ke w simonte jan de difikilte sa yo ou eksplike m nan la a, deja ba w repons pou premye pati nan baryè w te prezante m ki se èske ou menm ou gen sa ki nesesè anndan w pou ou menm pou kapab fè travay la. Sa gentan ke montre ke ou menm ou genyen yo. Ou konprann? Donk li di ke li nòmal fò w satisfè a tèt ou avan, avan ke ou menm ou kapab ale al touche lòt moun. Donk lefèt ke w simonte de bagay sa yo, donk lè w ap gade ou wè yon pati nan siksè w deja, donk sa pèmèt ou, sa gentan ba w, mwen menm m ba w 4 vè la deja, ou ka enspire m, ou ka enspire lòt moun, se pou sa ke mwen menm mwen mete w sou chèn mwen, mwen chwazi, epi èske ou konn sa, w se yonn nan premye moun ki patisipe nan seri sa. Bay, serye? Yeah. Donk mwen kontan, mwen vrèman kontan avèk ou. Bon, mwen, ki katriyèm kesyon m te gen pou ou, se, mwen konnen, m ta plis kontan si w ban mwen yon chif, men ou ka esplike l jan ke w kapab. Donk, se ki kote ou menm ou vle rive avèk e jan de travay sa yo. Donk, ki jan w vle grandi avèk yo? Ok. M pa pral ba w yon chif, men m ap ba w yon bagay ki kòmsi ke w ka mezire. Kòmsi ki plizoumwen mezirab. Li pa kantifyab men l mezirab. Ann di ke kote m vrèman vle rive, m ap nik di l, apresa m ap esplike sa l ye, se vrèman, ann di ke m ta premye Ayisyen ki resevwa yon pri Nobèl de la paix. Wow! Ok, ann di ke m te ka rive la. Ann di ke se la finalite a ta, kòmsi si yon bagay ki te ka satisfè m reyèlman, m te ka di kèt ok, I made it. M t ap di, si m ka rive fè sa a, I made it. Ou sa m di w lan? Men kounye a la a, se chak jou fè enpak, travay, ede moun, vrèman kòmsi enplike m nan sosyete a, pou pèmèt ke petèt, pa sèlman fè enpak nasyonal, men rive fè yon enpak entènasyonal. Sètadi se rive avèk sa m ap fè yo, avèk enpak ke m fè a, bagay m ap devlope yo, pou pa sèlman yon bagay ki fèmen nan Ayiti, men ki ka rive fè transfòmasyon nan vi moun ni an Ayiti, ni aletranje tou. Sètadi atravè lemonn, se sa enpak la ye. Se rive kòmsi wè ke m ap pale nan nenpòt 20, 30 peyi, m ap vwayaje, m ap pale, m ap enspire moun. Liv mwen yo, pa sèlman kòmsi an kreyòl, yo nan lòt lang atravè lemonn. Se rive kòmsi wè ke mwen jwe yon wòl vrèman esansyèl nan fè moun wè potansyalite ki gen lakay yo, nan fè moun wè sa ki an plis ke yo gen lakay yo a, nan fè moun ale odela de limit ke yo genyen an. Donk mwen wè rèv sa se yon vrè rèv, se yon rèv ekstraòdinè pou ka ou menm ou yon pri Nobèl. Donk, wè m gentan klap pou ou san ke rèv la poko menm reyalize. Epi gade yon bagay ou di m la, m pa t konnen, mwen swiv ou anpil men mwen pa ko li yonn nan liv ou yo. Èske yo se de e-book ke w genyen kèlkepà oubyen èske w genyen yo an papye? Se de e-book ke m genyen, yo sou sit mwen an, pierrestanleybaptiste.com, pierrestanleybaptiste.com, w ap jwenn yo, m gen 2 liv, youn rele Revèy, youn rele Kalifye. Revèy la li menm, se yon liv ki aprann ou kòman reve jeni lakay ou a. Kalifye a li menm, li prezante 107 zouti ke yon moun ka itilize nan domèn teknoloji pou fè design, pou record videyo, pou aprann an liy, pou fè de bagay ki ekstraòdinè. Mwen, se sa, an fèt. Donk, se trè byen. M konnen w vrèman, vrèman okipe, m p ap kenbe w anpil nan entèvyou a. Donk, ki dènye mo, ki dènye mesaj ou te kab kite pou moun yo? Mwen wè lè moun ap pale, yo renmen kategorize, di jèn. Non, nou tout nan sosyete a bezwen pou nou reveye nou. Li pa yon kesyon de jèn, li pa yon kesyon de ti katkat, li pa yon kesyon de adilt. Tout moun bezwen pou reveye yo. Donk, kisa ou menm ou ta gen pou di a tout moun, ki moun w ap fè apèl avè l, ki moun ou ta renmen fè plis enpak sou yo toujou? Youn nan bagay m toujou renmen di, mesaj mwen yo toujou, pifò sa m ap fè yo, yo ale vè moun ki twòp. Lè m di twòp la, m pral esplike. Yon moun ki te twò gwo petèt, twò piti, twò lèd, twò bèl. Dè moun kòmsi ki se anomali nan sosyete a. Kòmsi dè anomali. Mesaj mwen toujou ale vè yo paske m renmen moun ki anomali paske yo gen yon bagay ki diferan. Donk se ta mete yo. Pa gen kategori ou menm ou kategorize. Ok, n ap ale. Sosyete a mete, non, mesaj la pou tout moun wi, men sosyete a mete yo deyò, moun sa yo bezwen yon lòt boustè. Paske sosyete a di, ah, ou twò lèd ou menm, ou twò wo, ou twò kout, eksetera, eksetera. So, se ke anbrase medyokrite. Sa vle di kisa? Pa pè kòmanse medyòk nan yon bagay ke w pa konnen. Paske sèl fason pou w konnen l, fò w medyòk ladan l dabò, apre sa pou w vin mastè. Tout gran mèt, tout gran filozòf, on lè te elèv, on lè pa t twò fò, on lè pa t konn bagay yo byen. M panse lapè pou moun nan, pou moun yo navige nan yon bagay ki enkoni, anpeche yo konn kisa yo ka fè. Paske ah, m pa kwè m ka fè bagay sa, m pa konn fè li, m sòt ladan l. M pa vle parèt pou, prefere w parèt pou enbesil nan 2 semèn, 3 semèn, men w konnen tout rès vi w, sa, sijè sa, w ap vin metrize l totalman. Fò w dakò parèt tankou medyòk la pou yon ti tan. Fò w dakò elèv pou yon ti tan pou rive finalman fè enpak ke w bezwen fè a. Imajine w Bill Gates. Imajine Bill Gates pa t konn coding, pa t konn kode yon epòk. Li pa t konn kode yon epòk, li pa t fèt tou konn kode. Donk se yon pwosesis. Sètadi, tout moun ki la k ap gade chèn nan kounye a, k ap gade videyo sa a, se ki bagay ke w pè, ki enkoni, ke w konnen ki la. Si w al ladan l, li ka fè w wè moun ke w ye reyèlman. Majorite moun ke nou ye a, li kache anndan bagay ke nou pè afwonte yo. Wi, fè fas a sa k ap fè w pè. Jisteman, se premye mesaj ke m gen pou yon moun. E dezyèm mesaj la se, ki mask ke w pote? Èske mask ke w pote jodi a itil ou? Èske mask pale avèk moun mal la itil ou kote w prale a? Èske mask timidite a itil ou nan rèv ke w vle reyalize a? Èske mask kòmsi m pa pale ak moun, èske li itil ou? Sètadi ki mask ou gen nan vizaj ou jodi a la? Èske mask pè lajan an, oswa renmen lajan twòp la? Nenpòt mask ou pote jodi a, gade byen pou wè. Ki mask ou pote a? E gade kijan mask sa a ka anpeche w ale kote w vle ale a, oswa ki mask ou ka mete petèt pou ale kote w vle ale a. Anfèt, jodi a se bon moman, jan m renmen di l la, pou moun viv vi ke l toujou imajine a. Se pa demen, se pa aprè demen, men se jodi a, ou ka kòmanse jodi a. Waw, waw, mwen vrèman kontan tande mesaj yo, mwen vrèman kontan ke mwen te envite ou nan ti seri sa ke mwen mete sou chèn nan. Ou vrèman, vrèman bay anpil enfòmasyon, vrèman enspire moun. M ta di w sa si tan an pa t limite, mwen t ap poze w plis kesyon toujou. Donk, mwen byen kontan ke w patisipe avè m, epi m ap di manman w mèsi anpil tou. Kontinye ba w lanmou, kontinye aktive w pou w ka travay plis. Paske w di l se yon sous, wi, paske w di l se yon sous enspirasyon pou ou. Donk wi, tout moun toujou bezwen yon bi, ou toujou bezwen yon objektif, ou toujou bezwen yon bagay ki fè ke ou menm ou kontinye anchene nan travay ou. Donk lè yon moun felisite w oubyen ou menm lè w felisite yon moun pou yon bon travay, sa pèmèt ke moun nan kontinye, sa pèmèt ke ou menm tou ou santi w byen. Mwen menm mwen kontan anpil wè travay ke w ap fè. Ok, donk mwen pa mwen di moun yo sa sou chèn mwen, se Stanley se te kamarad de klas mwen. Donk sa fè m plezi anpil, mwen wè w ap fè tout travay sa yo lè m monte sou Facebook li, m ale sou Instagram, mwen wè ke li enplike nan anpil bagay. Donk nou bezwen anpil nan moun sa yo ki pou enspire moun. Donk mwen m ap di w ou enspire m, e m espere ke w ap enspire plis, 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 plis ankò plis lòt moun toujou jiskaske w resevwa pri Nobel la. Mèsi Naomi, se te yon plezi pou m te la avè w. Mèsi pou envitasyon an e kontinye travay ke w ap fè a. Se kòmansman an. Ap gen obstak, men travay w ap fè a, li enpòtan, kontinye fè l. Mèsi anpil. Dakò, mèsi, bye bye. Bye. Mèsi paske w te swiv prezantasyon sa a, mèsi paske w te swiv ti entèvyou sa a mwen menm avèk Stanley. M ap gen lòt moun pou m envite ankò sou platfòm nan kote ke w ap ka aprann plis de travay yo, w ap ka aprann pou konnen sa y ap fè. Donk rete branche sou chèn nan, swiv ti ribrik sa a paske m ap fè yon lis pou li menm sèlman paske sou chèn nan mwen bay enfòmasyon pèsonèl pa m. Ok, mwen pataje eksperyans mwen. Mwen bay lòt enfòmasyon mwen panse ki ka itil. Mwen fè ribrik sa spesyalman pou m prezante lidè avèk moun k ap fè de bagay pozitif nan sosyete an. Donk, m ap toujou envite yo, m ap toujou ekri yo pou yo kapab patisipe nan entèvyou avèk mwen. Ou menm w ap rete branche pou swiv, pou ka konnen de nouvèl sou moun k ap fè de bagay pozitif. Mèsi ankò, pa bliye liy mwen renmen di a, mwen renmen nou anpil anpil paske m renmen tout moun, paske m renmen konekte ak moun. Donk, si w pale kreyòl, si w se ayisyen, rete konekte avè m, rete branche sou chèn YouTube sa. Bye bye, n ap wè nan yon pwochen videyo e n ap gen pou n wè nan yon lòt ribrik ki konsa, n ap resevwa yon lòt moun. M poko konn kiyès li ye, men n ap resevwa yon lòt moun ankò trè pwochènman. Bye bye.